Pou pi piti, yon jounalis Radyo Timoun ak kat ajan udmo blese samdi a nan Miragwàn, kote katouch te fè mikalaw ant lapolis ak plizyè sivil ame ki t ap patisipe nan yon manifestasyon kont pouvwa Tèt Kale a, touswit apre antèman jèn Robenson François te fin chante nan legliz. Ti gason 16 an an, neve opozan Amatas Jean Philippe, te tonbe anba bal anjandre lakay li 15 fevriye pase a. Nivo vyolans twoke kòn ak zam nan mete sou kout wòch, boutèy ki t ap pati epi barikad kawotchou ki t ap boule te lage gwo panik nan Kafou Dewiso ki te blanch kou koton pandan yon bon pati nan jounen an. Dezolasyon fanmi viktim nan te vin pi terib devan difikilte pou yo te antere kadav la ki jis nan kòmansman aprèmidi a te rete atè nan lari Miragwàn. Kat depite opozisyon an, Printemps Bélizaire, Roger Millien, Joseph Manès Louis ak Sinal Bertrand ak dirijan Fanmi Lavalas Schiller Louidor, Yvon Feuillé te nan tèt yon gwo delegasyon ki te sòti Pòtoprens. Repòtaj anvwaye espesyal nou Robenson Henry ak Reginald Jean Louis. Legliz Pentekostal Beken an ki pa gwo pa t kapab resevwa foul plizyè santèn moun ki te vini nan antèman politik sa a. Anpil moun nan asistans la te oblije swiv seremoni an deyò. Gwo dezolasyon te anvayi fanmi, zanmi ak pwòch defen an. Kouzen Robenson François, Bruceley Terlange, mande jistis. Ke nan jedi 15 fevriye 2018 la, bandi san fwa ni lwa detwi tout rèv li yo ak 4 bal nan do l, pou yon rezon pèsòn pa konprann. Se konsa li pral bay dènye souf li nan lopital Senk Terèz. Ke jistis swa fèt pou Robenson, paske les assassins et leurs complices sont encore dans la ville. Dirijan Fanmi Lavalas, Doktè Schiller Louidor deklare, san viktim nan p ap koule pou granmesi. Manm òganizasyon yo rele Sektè Popilè a, Wilner Joseph, lanse yon apèl bay moun Miragwàn pou yo leve kanpe kont zak kriminèl sa ak bay prezidan Jovenel Moïse repons li merite a. Nou di Robenson, san l p ap koule pou granmesi. San zanmi l, frè l, Robenson p ap koule pou granmesi. Ou pa prale anven, ou pral kontan de travay nou pral fè pou ou, ou pral kontan pou jistis ke nou pral ba ou. E mwen kwè le cas de la fille d'Alatas se ase pou ta soulve konsyans tout sitwayen Miragwàn. M poko menm bezwen konnen nan ki kan politik moun nan kanpe. M poko menm bezwen konnen ki tandans idewolojik li. Seremoni an fini, yon gwoup moun pran lari ak sèkèy la. Pankat nan men yo, y ap lanse divès pawòl piman bouk kont ekip phtk nan depatman Nip la, ki daprè yo responsab ansasinay Robenson François. Sou diferan pwen nan pakou a, sivil ki te pote zam te tonbe tire anlè devan je lapolis ki ta pral pèdi kontwòl sitiyasyon an. Rive nan Kafou Dèwiso, yon gwoup jèn gason te tante bloke lari ak treto ti machann epi tante boule kawotchou. Lapolis te fè entèvansyon pou anpeche yo aji konsa. La menm, pwotestatè yo te tonbe vide kout wòch ak kout boutèy sou ajan udmo yo ki te tire gaz lakrimojèn pou gaye foul la. Jwèt la te gate nèt. Yon bon valè nan manifestan yo te aji kout zam sou lapolis ki te reyaji menm jan an. Yon twoke kòn fewòs ki lakòz pou pi piti 5 moun blese nan Miragwàn ki te tounen yon chan batay. Se travay ou pa fè travay, pa fè may konsa monchè. Kòmandan nou sa jounalis. Gwo panik Kafou Desruisseaux a te lakoz moun ki t ap pote sèkèy la te lage l atè pou yo te jape poul yo. Jis nan aprèmidi samdi a, nan yon spektak san parèy, kadav jèn Robenson François te rete atè a, lapenn fanmi l te vin pi fò pandan kawotchou t ap boule. Lari a te blanch nan moman sa.